tounen nan sosyete a pi rèd, men fwa sa se poupe an silikòn ki rantre nan jwèt la, yon zouti seksyèl ki fabrike pou bay mesye yo plezi. Imaj sila yo k ap fè tou rezo sosyal yo lakòz gwo pawòl anpil ant fanm ak gason, avi yo pataje. Mwen, m panse poupe a bon, dans la mesure où li reponn a de bezwen. Alò, se yon pwogresyon de mastibasyon an ki vin fè lè yon nèg te konn mastibe, jodi a lè w gen yon aparèy pou w fè li, m panse ki trè enpòtan, ou pa fè l alamen. Se yon evolisyon syantifik ki ede nan kesyon e laponyèt. Bon, antanke gason mwen menm, m pa twouve l nòmal. M pa resanti poupe a se yon bagay nòmal li ye. Yon moun diferan a yon poupe p ap janm gen menm sansasyon. Monchè, m dakò a lide poupe a, byenke m poko konn kijan m ap pwokire poupe a, men kanmenm depi m ap pati la, m ap wè si m ka vin wè yon poupe. Li trè ekonomik tou, paske si m fin fè yon envestisman ladan l, m wè kote m ap tire envestisman m nan pandan yon nonb dane. E konparativman avèk yon fi kèlkonk m wè m ap depanse chak mwa, chak ane, m ap fè tout yon etènite, toutan l ap viv mwen m ap depanse. Gen de mouvman fanm nan ap fè avè w, poupe a pap janm ka fè l vre. E poupe a kòmsi se yon wobo pwograme l ye. Pou mwen menm m twouve sa son frekansite li ye, bagay poupe sa. Sèlman sa m swete, lè mesye yo gon pwoblèm, m swete poupe a kanpe ansanm avèk yo. Nan nwit lan, lè yo gen yon pwoblèm, lè yo gen yon maladi, pou poupe a kanpe ansanm avèk yo. Jwèt seksyèl nan lavi entim moun yo, peyi Dayiti sanble an reta sou yon sijè ki la depi byen lontan. Jan temwanyaj yo eksplike sa, itilizasyon divès jwèt seksyèl pou rive jouk jounen jodi a nan poupe an silikòn ap rete yon kesyon chwa, gou ak eksperyans pou chak grenn moun. Michel Joseph, Caraïbes FM.